Mes amours, swiv videyo a jiska la fen. Nou wè kòman manje an bèl? Ebyen nan manje sa. Mes amours, men manje a, ok? Chita. Moun woule atè. Nan ti tèt. Men manje a, men madam Darling. Ok, aktris Madeline. Mondi pran nan kriye tou. Hey, hey, pral gen zen. Pral gen zen. Men yo. Men zen, silvouplè. Hey, hey. Ay, manje an pa gou, guys, ok? Lè l wè vyann yo. Mondi, èske Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se aktris pa nou an, men nou ki tounen back ak yon nouvo videyo ki se yon vlog. Nan vlog lan, li pa vlog vre non, se yon prank li ye. Pou yo pa konprann, m ap di se yon vlog, l ap gentan konnen. Nou vini, nou wè, de enpav sa yo. Mondi. M kouche timoun gen zorye. Nou gen Mondi, madam Madam Darline. Madam Darline, epi nou gen Seka. Nou vini lakay aktris Madeleine, ok? Jan Sofia konn di an, Madam Zuzu. Madam Zuzu. Yeah. Diaspora. Nou vin lakay li. L ap prepare manje pou nou. M ap di l, m ap fè yon ti vlog pou m montre manje a, ok? Pou l pa sispèk. Kisa l ap ye, se yon ti prank. Ban m chita. Woy! Kò a kòmanse. Kò a pa bon. Men foto pye w men. Ban mwen. Foto pye l. Sou moun sa. Chak mwen di let li mwen m ri. Kilè? Yè, aprè lè talon. Yè l monte yon talon kikit vre, pa jwèt non. Se pa yè non. Gad pye Belize la yè lè talon. Kòman w konnen foto sa fèt? L ap plenyen, l ap di konsa, wi, m ap plede fè. Fin fè w ap fè bagay la twò long. L ap plenyen, l ap plede di konsa, wi, n ap fè foto. Koulye a m ap di se yon vlog m ap fè. Pandan m ap fè videyo a, e pandan n ap manje, epi m ap di manje a pa gou. Pou m wè reyaksyon l. M ap di, ah ah. Yon fi tankou w pa konn fè manje. M ap di anpil bagay paske koulye a li sot fè yon prank la, nou tout cho. Gen goumen nan prank lan, li fè, men sou chanèl li an l ap ye. Li di nou vòlè kòb li, ok guys. M pral fè, m ap enstale telefòn nan. Mi bèl madam nan, sa e vlog m ap fè. L ap prepare manje pou mwen. Hello mes amours. L ap prepare manje pou nou. Oh yes, m ap prepare manje la. Bon ti manje cheri. Ok, bon ti manje. Yes. Nou konnen. Ebyen ok. Ok guys, lè manje a prè, epi m ap montre nou, m ap enstale telefòn nan pou m kapab montre nou tout bagay. A tout alè. Mwen di bye bye. Moun sa yo, yo grangou, e sa k fè yo poko ka pale. Mes amours, men manje a, ok? Chita. Men manje a, men madam Darling. Mondi. Wisly, pou pa vini, w ap kriye. Men yo. Li fè m kanpe klasi, n ap tann li, li pa janm pare. Pa janm pare. Lè w fin wè ti tèt videyo sa yo, pitit. Lè l wè vyann yo. Lè w wè vyann, lè w wè diri, ou pa ka pa kriye. W ap plere. W ap plere. W ap kriye san. Mondi, èske M pa bezwen konnen. Men ap fè sa. M pa bezwen konnen timoun. Gade, Wisly pa vini pèdi. Se ou wè nou pa wè sa k gen la. Nou genlè pa wè. Nou genlè pa wè. Ok, m pral mete. Chita non, vin manje. Ok, bon, m fini. Men nou, ou ta siprime ti videyo m nan. M poko voye videyo an non. Non, poko non. Ah, ok. Steka, chita la. Steka, chita la. Ki bò w chita, met? Kote mama tande m? Non, vwa pa soti. Mete sou silans. Pa ansanm. Ale lòt bò a. Bò madam Darline nan. Ou mèt ale bò madam Darline nan, a chèz ou a. Nan afal. Moun di avanse vin jwenn mwen, vin jwenn mwen la. Ya. Foto pou. Wi. Ah, pou. Ya, ya. Ok, pou minyati la. Ya, minyati. miniati lan. Kote madanm nan. Li konnen m te wè premye la, men m nan fè lang. Genlè m ap chèche. Tòg konn wont. Tòg konn wont. Li konnen m te wè. Ok. Tòg konn wont. Ok, m ap met telefòn nan yon kote pou m kapab montre nou kòman sa te gaz. Yon ti fi defome. Paske w pa prefere m wi. Bondye eklere, bon kilè l te konn sèvi ak sa yo? W ap fè videyo, konsa w pale de mwen. Timoun, ou wè eta nou? Kote fidèl avè nou? Sa k konnen? Franchman, sa k konnen? Mezanmi gen kowona! Oh! Bon men li kòmanse fè defo pou manje. Li menm ki premye bagay l kap ban nou. Kounye a l konnen gen kowona. Wè. Kounye a wè sa li fè an. Mwen sèl ki pa pou mwen. Merci Meli. Men m gen a. Li kòmanse manje a. Mwen ti gentan manje. Non m poko manje non. M degoute. M degoute, m degoute, m degoute. An di gen sa la fè menm. Ebyen nan kwizin nou te ye. Sa pa sanitizer mizè non. Men sa bon. Sanitizer ki monte avyon. Sanitizer ki pa rete avèk sanitizer. Oh yes. E pa vye sanitizer k ap ba nou fake Ayiti yo. Kòman manje a? Mwen men nou ap montre l ap detann. Kòman manje a se pa? Bon gade, mwen fin manje. Andaline. Mwen goute diri. M poko goute manje a, bannann nan m manje, m poko goute diri a. Goute diri a. Talè. E pa ou di goute diri a, mwen di. Met manje a goute diri a. Yeah, m goute diri a. Li gou wi. Woy! Se zen silvouplè! Hey! Manje sa pa bon. Men nou pa vin fè defo la non. Li te gentan kòmanse fè defo deja. Manje a pa bon. Ou ka grangou, manje a pa bon. Oh! Men nou. E pa men nou ap derespekte. E n ap fonn tèt nou. Nou fèmen videyo pou manje a pa bon. Non, nou fè videyo. Fèmen videyo la pou n ka pale avè w. E pa men nou ap vin di. A m p ap lage videyo, manje a pa bon. Kòm ka Mwen manje ti salad la. Manje a pa bon. Diri a pa gou. Diri a pa gen lwil, li pa gen anyen. A bay sa pa bon. Bon, ou te lè w pa ta. Enben poz kamera men nou, tout bagay. Tout bagay pou fè nan kamera. An, bon bagay sa pa ka fè manje, gen sosyete k ap vin lakay li. Ou serye men nou bay vag non. M pral fèmen. M pral fèmen. Ou manje pa bon. M ap fèmen l. M ap fèmen l. Kouraj men. M fèmen l. Bon m pale avè w. E mwen di, e mwen di m grangou. E sa fè m pa renmen diri a bagay. Nou wè diri a gou? Ou wè diri a gou? Mwen pa ka fè, mwen pa ka pou fè bouch mwen. Èske ou wè manje a gou? San ipokrit. Li ka pase men. Mwen pa pa gen. Li pa gou? Mwen pa gou m depi m veye mwen. Kite m manje m al lakay mwen. Vwala. Men manje a pa bon. Sèl sa m wè li mwen kòmsi m gou ti gou lafimen. Donk mwen bay ti gou dife. Hey! M di w manje a pa bon. Men li pa. Men li pa sanble. Manje a pa bon. Mwen te menm syèk sa. Manje la, manje la pa bon men. Men nou serye. Sa k ap pran la? Bon l pa bon. Ebyen bon jan pou di sa oh oh. Oh oh. Bon men li manje a pa bon men li fin manje lè w rive la. E li te pou cho wi. Manje a pa bon. Oh, manje a pa bon. Manje a pa bon. Woy! Se zen silvouplè! Hey! E pa te di nou grangou, nou grangou. Men nou kite manje manje a anpè non oh oh. Nou genlè pa gen pa konn gou bouch nou. Li di se paske nou grangou ki fè nou pa manje. Woy! Se zen silvouplè! Hey! Manje a pa bon moun di fò nou gen kè pou di manje a pa bon. Manje a pa bon, li pa bon nan bay Timoun yo blo. Yo konnen videyo a. Mwen sezi. Yo konnen videyo a. Mwen planifye avèk yo. Oh oh. Pa gen youn ki kanpe ansanm avèk mwen. Yo kite m. Sa bèl. Yo kite m pou kont mwen nan ti tèt prank lan. Ti tèt prank lan manke cho. Mondy bliye vrèman li kriye nan prank lan paske m jou m di l yon bagay. A prèske a la fen m di l yon bagay li kriye. Apre lè m di se prank yo di m yo bliye. M sezi. Ti tèt prank lan t ap vrèman cho. Men timoun yo, timoun yo manje ap manje. Y ap manje, yo pa di anyen, yo kite mwen sèl k ap di manje an pa gou. Imajine nou, nou 5 sou yon tab, Yon sèl moun ki di manje an pa bon. Èske moun nan ap kwè? Ok. Y ap manje ankò. Men nou jwenn. Wi timoun, nou konn di m ap jwenn. Mwen jwenn. Yo bliye. Wè m ap chofe, gade ti figi m. Petèt yo. Woy! Petèt yo. Anmwey! Bon, m kite nou gade swit videyo a. Dakò, mes amours. Non, men nou, mwen pa di anyen, sa pa bon non. Menm si a pa bon. M ap leve tou, wi. Pran tout manje yo. Non, non, kite manje la, m ap leve tou. Non, manje yo pa bon, manje yo pa bon. Wè, m ap fè m lage manje a sou tab. Men nou pa renmen sa. Manje a pa bon, moun ti kriye pou manje. Moun ti kriye pou manje, si ke pa abitye. Ya, mes amours, Wendy kriye. Wendy kriye. Kè m fè m mal, men kòman yo ye? Mwen fè intro a ansanm avèk yo. Mwen di yo li kòman prank lan ak timoun. Wendy kriye nan prank lan. Woy, kè m fè m mal, men m te vle fè prank lan pou m wè kisa Madeleine t ap di, ok. M sezi lè m wè Wendy kriye an. Ou pa bezwen di sa, nou te okouran de prank lan. Mwen sezi paske m wè l kriye. Pou mwen, yo konnen prank lan, nou planifye. Yo okouran de prank lan. Yo konnen m pral fè yon prank. Yo di ap di manje a pa bon. Yo tout di manje a bon. Mwen kòman ti sa yo pa bon. Ok. Ya. M sezi. Ya, wè. M sezi, wè. M ap kite l konsa. Wè. Se yon prank. Yo di ya. Wè. M ap kite l konsa. Wi, mezanmi. Timoun bliye. Ban m ti manje m nan. Ban m ti manje m nan pou mwen. Wè. Nou pa serye menm. Sa k pase, mwen prank lan mwen prank Wendy, paske Wendy kriye, epi lòt de medam yo manje ap manje. Lòt de medam yo manje ap manje, yo pa konn doulè m non. Yo pa konn doulè non. Yo pa konn doulè m. Si Sofia la, tout sa kraze. Ya, mwen sonje Sofia. Sofia t ap fè timoun, Sofia t ap fè Yo pral di m rizyèz, menm si yo manke chalè, paske akoz medam yo te konn prank lan, yo pa met chalè nan menm tout bagay ya. Paske mwen gen tan wont, si m te wè pwòp moun kont mwen, anfen timoun. Ou konnen kote l pa bon? Mwen sèl ki di manje a pa bon. Ah, nou pa byen fèt. Ya. Non, nou pa byen fè sa. Franchman, yo fè m son. Ban m di w. Timoun, ban m di w, Sofia. Mwen timoun, si Sofia te la. Men nou fin fè intro a, m gentan fè yon videyo sou telefòn nan, pitit sa, nou fè yon pil bagay, m bliye bagay konsa. M bliye bagay konsa nèt. M bliye konsa. Poukò pa met dlo deyò ou menm? Epi mwen te gran. Men malgre sa, timoun M t ap di manje a pa bon wi. Si m di manje a pa bon. Met ansanm, ou fou la. Ya, egzakteman. Men mwen sèl di manje a pa bon. Paske twòp moun avè m. Twòp moun avè m, epi mwen yo gou. M di m gen tan pou prale timoun. Si Sofia te la, si Sofia met pat nan intro a, Sofia t ap met dife. Lè fin ou konn kisa e paske w te di m ou di w al fèmen telefòn nan. E sa k fè m Ya, bon, m te gentan wè l pa fèmen l vre, men m bliye si s on prank. Yo te konn ap fè nou. M bliye si m lage l. Epi w pa bezwen lage l non. N ap lage l. N ap lage l. N ap lage l konsa. Ah, li bon ti. Nou wè kòman medam yo pa bon. Mwen di m rizyèz vre wi. Bon rizyèz vre. Ou konnen, ou konnen w prank ou pran ou kriye. Ah, ou kriye tout bon. Oh, ou konnen prank lan, ou rizyèz. Ou rizyèz vre. Ou pa renmen yo di w rizyèz, mwen di w li. Bon jan rizyèz. Moun yo gen rezon avè m nan, le secret du mariage. Bon, sou men kote m pa nèt se lè l di li leve l al etenn, l al koupe l. M panse l bay vag. M bliye prank lan mwen menm. Mwen m konnen s on prank wi, m bliye si m te ladan. M bliye si m te nan intro a. Men non, ou konnen se prank nou, youn pa kore m. M bliye si m te nan intro a. M gentan pran telefòn mwen pou m al òdè manje pou men nou paske sa fè m mal. Li fè jounen wi. Li fè jounen pou m pa manje. M pa t ap kite l ale konsa. Nou tout t ap kite manje. Wi, se manje. Depi pa la fè ta pral lage. Wè kòman yo ye. Guys, m bliye si m te nan intro a. M bliye bagay konsa. Ok mes amours, jodi an nou pase jounen an Yon bon moman ansanm. Bon moman ansanm. Chef Madeleine. Manje a gou, tèlman gou. Depi nou bezwen bon ti manje, m ap ban nou adrès la. Yes. Denise pral benyen. Adrès la nan zòrèy wi. Bay adrès la non. Denise pral benyen. Adrès diri. Nan zòrèy. Yeah. Pwason, bannann, salad. Timoun, prank mwen pa byen pase, m ale. Medam yo blo m. Medam yo blo m. Mwen renmen kriye twòp.